Si, si nou pa kape batay pou nou mwache pran bandi, pa gen pesol moun ka bin fel bono. Ti dam san ap gade sou ekala. Li gen gran diyalog avek chev gen Izo. Li menm avek Izo, si kokot avek Figao. Li abite kan api ver. Men, li te gen gran ten sou li. Popilasyon pa djem ka arive meteme sou li, paski yu vout kote jwen telefon li. Ki bejounen jwede zala menman, ki yon moun nan ki fè rwen telefon li, Se sa ouble ou pa fè lè wèl, li mèm avèk chev gang Izo, yo gen gen komunikasyon. Ebyen, bonjou, monsho madame zemesi. Bienveni sou platforme Paola Gade Mtv. Si yon plezi pou mwen pou m informe ou, touta ka pase nan peyi da iti. Si yon plezi pou mwen, lèmwe pou m ap informe nou koman sitiyasyon peyi da iti ye. Chev gang Izo, kap diji vilay dedye... nan meni tan na pale la menman gen kou problem etou, e yap kre tout djan de fason pou yo ka wek koman yote kakite vilaj de dji. Ebyen, gen yon politisyen an Haiti, nou bap sitenon, meni gen yon politisyen an Haiti, kap kre tout fason pou l kafe, pou izo kakite vilaj de dji, pou izo al vivan jak mel. Moun abyon se sel bagay. Kile pou wak ali antre vilaj de dji? Ebyen, veni joun djan la menman polis nasyonal lanse doun li an dan vilaj de di avek an savan pistache. Yo moutou wouk tout sa nan yo afer nan vilaj de di. Ebyen, PNH tap kreye fason koman yo pal ka antri vilaj de di pou yo dematli chev gang izo avek man nou ka bay an pil poubleman nan kapital piya ki fe an pil moun nan para si ki li matisan. Ebyen, pepla tou pepla vreman motive pou yo antri vilaj de di. Se si toutfwa Pèp la ta apan antre vilaj de di. Se sa k fè, te yal te lis, man di, psigen yon moun serye, ka viv an de vilaj de di, ki te vilaj de di, paske pou al gen kouze. A se ba, yon pil nan la republik, yon pil nan menous. A kompanye la polis, epi, ban fwanti parlak moun yo. Jom te dil sou page Facebook mwen. Nek ban di yo, yo pa jom kampe gou mèk la polis vre. Se pète bal, courir, entrer dans le corridor, aller recharger les armes, retourner. Je vais me dire, nous, le peuple, on une stratégie. De, Depuis, je vais me ça. Et ça te fait dire à la police, je ne parle pas à 20 heures sur le village de Dieu pour me dire ça. E C'est quand pile fait que nous sommes e e sur le réseau. Écoutez. Et ça te fait me demander la police pour ne pas mener opération la nuit dans le village. Parce que pour mener la nuit, il y a des que le besoin. Il y a des équipements besoin, gai lunettes besoin, etc. Ou bien il faut qu'il y ait un village. Plus, kon okay, Semandan, le village n'est pas sérieux, non? Mais il faut qu'il y ait qui ait une stratégie qui ait l'espace de la zone. Il d'ailleurs pas qu'à attaquer le village pour ne pas checker si c'est plus pour qu'on commence à y Ok, ce sont des détail. Cependant, le fait que vous n'avez pas de campagne, c'est vrai. Donc, pendant la police avec Chablène de fait pénétration, peuple là avec tout le monde qui a lui-même l'a occupé corridor, tout. Parce que l'ENEX a ou attaqué, ou il tiré sur la police, et puis il a le cacher dans le corridor. Donc l'ENEX a couru vite dans le vit corridor, et puis il croise vient vie pique. <laughs> Raphaël Oriol, il croise vient vie pique, il croise à vie manchette, il croise kwaza... n'importe so ce qu'il y a dans le monde, pour défendre tête tout. Il croise à vie poigraté, machac tout. Machac tout. Eh, machak, machak. Nou ane baron, moun nou pa a isyen. Ma chak sa cha senti, e menm la pou ak gate ya ouy. Nou ma chave ou nan sa chen, kinbe nan men nou. E lè nou ap veni, debi de louen nan sel. Nou nan sel, ma chak tout vie bagay. Ma chak tout lor bagay kwen genye. Ma chak vek koman wè le bagay sa, koktel molot, molotov nou. Ma chak yo. Paske e sa te fe. Mesaj mwen an, li pral pou vilaj, pita, talon za. Map reitere l jom de dil. Si gen yon moun ki konsyant ou bien l konen lise moun kom si pezib an dan vilaj, aranjou ki te vilaj. Tade bien samdin la, hein? si gen yon sitroyen, ou an di sitroyen, moze, moze. Si gen yon sitroyen ki panse l se sitroyen kan dan vilaj, ou ete kol nan vilaj. Souwa men siste sou sa mwen gen rezon pou za. E se petet yon men rezon fondamental ki fe yer apre midi, vilaj pa as yeje ak bombo ak ale ya. Paske ou te vle ke te te pa lak pepla avan pou le moun entye tenden te lanse mesaj za. Si gen yon moun vilaj ki estime l'inosan, men se siyo konstans la vit fel rete vilaj, alen jel kite vilaj. Gon mwè pren samdi la, si gon sitwoyen ki estime li mèm li inosan nan vilaj, sa dil pa nan sa fè moun, men se si ou konstans la vi ki fè la oblijere te vilaj, pandè mè pa la vò la aranjò ki te vilaj. Son jèm te pale, pren ti parti sa fè tik tok ak li, son jèm te balo. Paske la pa gen blag, e sa te fè fonve tout detrakt ki vle krasè mouvment pepla. A dit, marcher avec acide batterie nous. Marche avec nou. Marchak, piment, boîte piment, tabaskone. Mettez-le dans la poche nous. Pendant la police a fait pénétration, et bien nous même nous avons géré tout le corridor. Veille en haut, veille en bas. Géré l'envers. Géré mer. Si nous avons joué nous, nous Henry, envie. Comme moi, France LB parle. Comme nous, France LB parle. Si nous France LB parle. Bon, son ba an montaj ki fet. I de pale kek jou, men mwen li bon kanmen. Li pale, mariage, populasyon, pou dispa an problem. Men, si France albe pale, se paske probableman Ariel Henry, d'akor. Tade, fote wite kapsikula e pa Ariel liye. Donk, suspante tou. Tout sa ou se distraksyon ou banou. Se pa wite Ariel Henry liye, ok? Se fèk mouz. Ekoutè, donk, mwen pensek Ariel Henry, ou mwen, Mem si, e, eh, ba, yo men, o oh mwen bansè ke, an tem de partenarya, ou de la pa pman de men kaj vwazen, o oh mwen ou de helikopte, asè, si helikopte an lè ya, mem si l'byen lò an lè ya, men o oh mwen, o oh mwen ganti kontrol, an lè ya, pandan yo an lè ya, ou ka komunika la polis an ba, ou oh mwen pren sando, yo men yo gen mwayen, yo gen bon drone a distans, ou oh mwen sando, epi yo ap cheke pou wè, a di pandan li helikopte ap vir an lè ya, e vwazen de kaj edè nou, Ase, lot peyi yo, gwo peyi yo, pa vle yede nou nan fanyen. Donk, mande vwazen yo mwen, e, siye loue pou nou loue li. Mem, ane yon an kombanyen, nap cheke tout bagay. Ou mwen samdou, sa le di ke, helikopte prende la viran lè, epi neg okupè lan mè, donk, la marina isyen pren responsabiliten, ou mwen mwen, epi mande, ah, oh, sak pase la, tasemble, gen kèk bon polisye vle retounen mette ba yo an, nan lot kafou. Pral gen zè kafou toujou, ou e sak pase kafou yè ya, Sonti lor skelye, oui. <laughs> e, e la bo pot frape, oui. La bo pot frape. Gon neg ki manke nan ou lo avèm. Monsha debi kelke, debi anvi ou an 3 mwa la vapa. Monshe bon servis la ban de la bo po, oui. <laughs> e, Monshe frape ye, oui. E, Monshe frape. Adou wey, se la bo pot frape ye nan ka fo, oui. Gen neg la kat nan kouri avan lontan nan, nan ka fo, oui. Ou pa kompren zandou? Rete vranche nap tan de nouvel nan peyi da iti. Mouvement de là, ce n'est pas mouvement, moun qui prend la rue, pral danser rara, pral dit vivre un tel, aba un tel, oh, vle pas vle, et pas ça. Son mouvement, marchait pren bandit à examen. Son mouvement, marchait déraciné, gang, c'est Ça Ça nous pas saute la ka so ou de main vide, ce n'est pas dans manifestation pralé, et pas dans danse pour pralé. Et ça te fait dire moun yo veillez traite qui nan mitan yo. Se mouvment gen la, kote ti moun degre moun, son mouvment, mè moun bros dan fò gen nan mè yon. Wè ap soti, dè bra balan, et cetera, et pi kontro brale. Wè brale glan yon. Wè brale mare piye moun, loske wè bezon bay bon bra kale ya. Se pa nan rarane brale la. La se nan batay peplay. Pe, nou nan batay. Nous n'en pas contre l'insécurité. Nous n'en pas contre le kidnapping. Nous n'avons pas bataille contre les violeurs. Nous n'avons pas bataille contre les cadets jaquets. Nous n'en pas contre les volants. Nous n'en pas contre les gens qui souffrent fait souffrir dans le pays. C'est ça, ça va. cest si vous n'avez pas de bataille, vous pas la bataille. Vous pas embarrasser les gens. Ce n'est pas un mouvement fait qui a fait là. Ce n'est pas une manifestation. Qui a fait là dans la caillou? Mouvement ça c'est la police devant peuple là derrière avec bagaille pao nan men yo Donc yo pas gen zame bagay, mais ça yo gagné li nan men yo Et bye bye et pa ba dans chanson c'est bagaille John ou peuple de début se c'est John ou moun pa kokana verfel, c'est John ou Thomasin la boule John ou nèg Diég Campe c'est ça ba lané Pa gen blague là Ça veut dire que Lorsque vous bloquez la cour de vous, vous vous mettez sous ce matelas, vous dites, vous non, ce n'est pas ça que vous dites. Je dis à sous ce matelas, vous pile côté, vous pas devant plusieurs jours. Pendant plusieurs mois, vous mettez de vous. Je dis pile. C'est normal capable y ait victime victime là-dedans. Yo, avez laissé ça dommage collatéral. Yo avez laissé tant de bien, oui. Et, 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 Détracteur, bluffeur, qui veulent écraser le mouvement peuple là. Il y aurait laissé ça dommage collatéral. Capable de une qui est blessée. Capable de deux, trois qui sont morts. Mais, il y aurait arrêté, il y aurait pris un nec, des nègres courri. des âmes tombées, des nec, courri. Bah, gai, tête cassée, un nec, tombée. Il y aurait laissé un nec à tête, tout le bagage. Il faut, ouais, ça, tout. Ça veut dire, bye, ça, c'est, et booster, peuple a besoin pas bail, maga, vieille nouvelle pour craser, pour démotiver peuple là. Sinon on gagné tout. A dit bois carrière de bois rivière, son 000 de nèg. média en ligne, une classe sur ça m'abdoula. Parce que là je dis, le peuple a besoin message qui motive le peuple a besoin message pour dire que ke... mes me messages que nous avons dit depuis quelques jours. Nous, pas d'un règlement de compte avec personne. Règlement de compte là, l'histoire m'a allé contre banditio. Pas attaquer moun parce que Dieu ne ça mais mis en forme tête dans la zone. L'autre message important, ce n'est pas parce qu'on est rasta ou bien dued qui fait ses bandits. Charger rasta de ses bons mouns. Charger dued qui fait ses paisible. Se paisibles. Ce n'est pas parce que qu'on la rasta, c'est dued qui fait ses gangs. Se Cependant, si vous des détails sur le nègre, si vous avez des examens nous, vous ne pouvez pa pas aller. Pas Pas poukou lèl. Pa, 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 pa de diskriminasyon. Pa gen prejuge la. Pa ata kon neg paske l te preman damou. Pa ata kon neg paske l te preman ti menajou. Pa ata kon neg paske l api bien menen pase ou. Mouvement se atake bandi liye. Tane bien oui? Mouvement se atake bandi. Pa ata kon neg paske l atravesse don lot zon. Ou atake neg la se sou gen detay sou liye. Sous-suspect, ou à mener la police. sous ou ça ne finit pas de comprendre dans la zone, ou à briller la police, venez prendre. Pas tuer les parce qu'on a dit, ou j'aime ou n'aime pas ça, c'est bandit, non. Il faut connaître ces bandits pour attaquer. Mais si on n'a pas de détails que c'est bandit, ou pas qu'on a Sinon, on a crasé mouvement dans la main. Et si on a y maquillage mauvais jeu, qui infiltre mouvement, qui veut écraser le comme ça, pour faire bou boire les bouillons. Parce que là, on a une blague.